Bonjou, bonswa tout moun. Bon, nou byen kontan retwouve w sou chanèl nou nan lide pou n kapab enfòme w de tout aktivite k ap pase. Jodi a, nou p ap prete anpil pou n pataje avèk ou sa nou gen k ap fè aktyalite cho cho sou entènèt la ki se yon mizantant ki gen antre Carel avèk ekip T-Vice la epi Dodo. Bon, ta sanble jan sa ye a se paske Roberto avèk tout lòt manm T-Vice yo akize Carel de yon bagay ke Carel jije li menm li pa te di. Carel fache, Carel voye pye, ebyen nou pral envite w gade kòman Carel t ap eksprime emosyon l nan Sak Cho Live ki te gen rankont avèk Guy Wewe ansanm avèk Ti 44. Nou p ap rete anpil, n ap lèse w ou menm fè jijman pa w. T-Vice la rele Dadou pou di Dadou ke rezon ki fè m ap atake T-Vice se paske yo site non misye nan yon mizik e m ta pa kontan ak sa. Kite m di kèlkeswa moun ki envante sa e Roberto an patikilye, non m, m pa bezwen non m sou mizik, m pa fè non m ak mizik dayè. Pi gwo siksè m fè m pa fè l a mizik. Rekonesans entènasyonal m gen, m pa fè l ak mizik. Donk m pa ka bezwen non m nan mizik. E pa gen pyès mizik ki ka petèt ban m plis rekonesans ke m genyen deja. Men kounye a, si w vle rete nan mizik, m ka di w ke Harmonik site non m nan Enkwayab. T-Vice 10 dènye ane yo poko janm fè yon mizik konsa. Poukisa w fè l la? Non men m ap eseye eksplike w. Non, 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 Carel, I know you're upset. Kite m pale, kite m pale, kite m pale. Mesye a gen flow a. Carel, non, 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 non. Ok, ok, ki mizik ke T-Vice fè ki pi gwo ke Enkwayab? Non, Carel, nou, Carel, nou konnen ke w fache, men non. M pa fache. Non. M konnen, m konnen. Ann eseye, Carel, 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 Carel. Ann nou rezoud pwoblèm nan. Ann nou eseye rezoud pwoblèm nan. M ta renmen Carel pale de dosye a san l pa eseye ap konpare T-Vice a, alò, men gen de bagay T-Vice fè tou Harmonik pa fè. Ou mèt avanse, Carel. Non, ann avanse, ann avanse, ann avanse. Yo akize m ke m fache pou yon mizik. Ann avanse. M ap montre pozisyon m pou montre ke m pa ka fache ke non m pa nan mizik. Paske non m nan pi gwo mizik deja. Sa e mwen. Ok? Sa se mwen. Se frè nou nou ye, nou pap kite w tonbe nan twou. Depi w tonbe, si w glise n ap bo men. Non, non, Carel, Carel. Pa eseye konpare a. Ann avanse. M konpare? Ann avanse, ann avanse, ann avanse. M konpare. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Guy, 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 Guy. Kite l avanse, Guy. Kite l avanse. Kite l avanse. Kite l avanse. Avanse. Tande, tande byen. Ok, non m nan sou Enkwayab Harmonik. E m pa kwè lè non m te sou Enkwayab Harmonik gen moun ki te fache. Se te jis yon love ke yon nèg bay konsa. Gazzman voye Chokarella la monte nan mizik li. E se pa djaz, yon nan djaz ou pi pwomote konsa. M pa konn konbyen entèvyou m fè avèk Gazzman. Wi, wi. Pierre Jean Milien site non Chokarella la nan mizik li. M pa ka fache pou sa. Kounye a ou menm kòm ti lespri manipilatè, w al eseye jwenn Dadou pou monte tèt Dadou kont mwen. This is wrong! Kounye a kite m eseye eksplike moun yo, jan m ap di w lan. Lè m gade timing nan, e lè m gade le fait ke misye li menm li vin si, li vin voye Mika, m montre w kòman nèg yo mechan wi. Misye voye Mikaben anba bis la wi. Kounye a m tou di tou m gen pwoblèm a Mikaben wi. Wi, paske Paske misye di se pa li. Gen pwoblèm a non, gen pwoblèm a moun ki site la. Non, ou pa ka gen pwoblèm avèk Mikaben paske ou pa gen pwoblèm avèk sa ki di sou mizik lan. Tande, according to Roberto, Roberto mete m nan pwoblèm a Mikaben. Donk, pou montre moun yo kisa? Roberto t ap la maten an, m t ap di l menm bagay la. Think it's not a good move to give up your identity. I think ke mizik ke n gen la, si n ap pale de Klass, si n ap pale de Nu Look jodi a, se paske djaz sa yo eseye rete yo menm. Arly ka fè mizik avèk Senp lan si l vle, l ka fè mizik avèk Medjy si l vle, l ka fè mizik avèk Wid si l vle. Men Arly ap rete Arly e l ap defini yon sètèn matirite. Se sa ki deranje m nan mouvman T-Vice. Kounye a, lè w fè sa, ou montre ke, jan m di nan group chat la, ann di ke Dadou te bokou pi fache ke sa. Ann di ke petèt m pa t nan yon sanblan d'harmonie avèk Dadou akoz de bagay animatè kiltirèl ke m te fè a. Ou imajine w ki kantite pawòl Dadou t ap di m yè? Oubyen petèt fanatik Dadou kòman yo t alòske m pa menm konn de kisa nou t ap pale. Donk, kisa k pase pou moun yo kapab fini, pou m fini avèk koze sa a? vals yo toujou. Gen moun ki pa t menm reyalize paske yo ka tande mizik la. Bon, menm aprè 10 an gen moun ki gentan pa tande l. Ok, ok. So, pwoblèm ou panse m genyen, m pa genyen l vre. Kounye a, But why? Kounye a, tande, kounye a, ou vle, tande, ou vle beef avè m? M pa beef avè w paske, yo, sa m ye, sa m fè, m pa gen emisyon nan radyo. Men radyo pou si m jwe mizik ou l ap fè yon bagay pou ou, oubyen si m pa jwe mizik ou l ap fè yon bagay pou ou. Antre moun a moun, m te vle maten an eksplike moun yo e di Dadou mèsi pou l reyaji konsa. Paske si Dadou pa t reyaji konsa, m t ap santi m wrong, paske m t ap di kèt mesye, gad kòman m fè Roberto fache. Ou konprann? Epi m pa eseye rezoud pwoblèm mwen a misye. Men.